Sa yo rele l Toussaint Frankel. Sa se li menm k ap nan pwent atak la. Lendi maten. Misye ap nan pwent e mitan tèren an. Ok. N ap met Lutin kòm yon fo atakan li menm. Lutin p ap yon atakan tip, men l ap yon fo atakan. Sa se mèt lekè. Li menm l ap jwe an pwent. Donk kot l ap jwe a li menm se ba li y ap ba li. Y ap ba l pas yo tou gòl. Li menm pou l nèke mete. Yo rele kòmè sa Oksida Gloriyez. Tout sa yo se yon bann jwè imefib. Shlormy Augustin. Wi. Donk li se Augustin, li pa elèv imefib de fèt, men li se fanmi imefib. Donk li nan seminè a. Yo rele misye Belantine Jean Rilove Edouazo. Vyann sèlman. Ok. Kote Elandi? Erlandi. Sa se grenn jwè n ap mete nan mitan tèren an. Wi, sa se Do. Jasmy. Menm si ou potko vini, ou pa t ap ka pèdi. Ok, jwè yo t al achte. Donk kounye a la. Tout menm fòs, nou pa fouti ka manje tout. Pa met tout sik la nan ji a non. Pou l pa twò dous non, kite rès la mwen m pral kwit mayi avèk lèt sik. Sa a se do. Sa se Julie. Sa se Dwazo ankò. Sa se ankò Oksida. Sa se 4 pa 4. Ya. Donk se la. E m pral mennen nou kounye a. Kote y ap prepare ji grenadya pou yo. Donk tout sa n ap gade a la se ji grenadya. E glas la y ap glase, sikre. Pou y al bwè la sou tab anndan w ap jwenn. Sou tab la. Ok. Donk se moun sa yo ki prepare manje a pou yo. Donk moun sa n ap gade a, pa bliye pase ba nou love la sou YouTube, sou Facebook, jan n ye a. Ok. Sa vle di se konsa. Jodi a mwen plizoumwen satisfè paske sòlda m yo ap byen manje jodi a. Ok, chak moun 2 kwis, 2 kwis poul. On sèl m jwenn, on sèl m jwenn. Ok, sa se manman ekip. Cinéa. That's it? Wi. Men mwen ankò, men mwen ankò. Ou menm sa je ou bezwen nan janm nan. Se lè yon moun pa ta pase, ou ta manje manje m sa yo pou granmèsi, n ap konn kiyès ki rele m. Ou renmen zo? Man, ou kapab? Donk, jan nou fè l ane sa a, lòt ane, nou menm n ap wè, n ap fè seminè a pi bèl. Moun k ap nan seminè yo ane sa a, ane pwochèn ankò. Donk, tout moun k ap nan seminè a ankò.